Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa nan moman. Jodi an, titit videyo sa gen pou l wè avèk gratitid. Poukisa m di gratitid? Paske jodi an mwen trè rekonesan paske nan moman sa m ap pale la, chanèl lan genyen 9 abòne. Pou anpil moun li gen dwa pa yon gwo bagay, but pou mwen se yon gwo bagay. Paske lè nou konprann, lè nou konprann definisyon 9, nimewo 9 ki gen yon gwo senbòl, ki gen yon gwo enpòtans, li senbolize completion, li senbolize konplè, le cycle complet. 9 senbolize fondasyon. Paske si nou konprann ke 9 se pi gwo nimewo ki gen nan tout nimewo avan nou antre nan doub nimewo. Anplis de sa tou, bèl egzanp nou gen ke 9 se tout bagay lan, se ke lavi kòmanse apre on peryòd de 9 mwa de sik, lavi kòmanse. Alò, se pi bèl egzanp ke m te ka bay, se pa pou san rezon ke yo di ke nou menm ras koulè nou an, nou se 9, nou se ether, 9, 9 ether. 9 ether being, 9 ether being, se pa pou san rezon yo di sa. Alò, jodi an m trè rekonesan a 9 abòne sa yo, paske tout bagay kòmanse apati de 1. Sa vle di ke m pa t gen entansyon, se youn nan rezon ki fè m pa janm vrèman di moun abòne, paske m toujou vle kòmsi pou moun nan abòne pa rapò avèk desizyon li, li fèt natirèlman, volontèman, nanm ou di w abòne paske w santi ke w rezone avèk chanèl la, oubyen nou gen yon bagay an komen. Se poutèt sa m pa janm di moun vrèman abòne, men m twouve ke, paske mwen m toujou kòmsi lè m al nan yon chanèl, mwen swiv, si gen yon bagay ki di m abòne, mwen abòne. Men, li toujou mye ke moun fè l natirèlman. M pa di gen anyen, paske wi fò w pwomote, se ou menm ankò ki pou pwomote travay ou, men m chwazi l konsa. Men youn nan bagay ke m swete tou, se ke m ta swete ke tout 9 abòne sa m genyen an, ke nou gentan gen chanèl nou deja. Si nou poko genyen l, nou pral genyen l. Paske si nou ka abòne avè m, se paske nou wè ke nou rezone yon kote. E ou dwe konnen ke ou menm tou, ou jwe, ou gen patisipasyon pa w pou fè. Ou jwe yon wòl nan moman de revèy sa a ke limanite ap fè fas lan. Li lè pou nou fè pati pa nou an tou, li lè pou nou pran pozisyon nou e pwomote tout sa ki bon, pwomote pozitivite, pwomote lanmou, pwomote tout enèji ki vibre sou wot vibrasyon, tout frekans de wot vibrasyon, se sa nou bezwen. Se kòmsi nou nan yon tan kote moralite avèk imoralite ap batay, le bien avec le mal. Sa vle di ke pran pozisyon konn nan ki kan w kanpe. Alò, lè w kanpe nan yon kan, se ou menm tou gen devwa pou fè. Alò, m ta swete ke nou gen chanèl nou. Ankò, m swete nou tout sa ki bon. Mwen di nou mèsi. Ankò yon lòt fwa, onè respè.